Lanmou sa pap janm pase mòd. M konn ou renmen men m fè w pase twòp. Ey. M ap mande pou nou ta start over. San ou lavi mwen prale tèt anba. M pa konnen kisa m pral fè nan ka sa. Ey, ey, baby. Si m te konnen l ta pral fè w mal konsa. M ta fè respè mwen. M ta fè respè mwen. Pou ou m ye. Si m te konnen l ta pral fè w mal konsa la. M ta fè respè mwen. M ta fè respè mwen. Gyal, m regrèt tout sa m fè w. M regrèt tout lè m te konn jwe ak kè w. W ap soufri, je m kale. Anyen frè. Yo, mesye, genlè pa bon sa m di la menm. Yo, ou se frè, ou se sa w genyen? Sa. Baby, non! Non! Ey, ey, ou mete m nan bak. Cheri, non! Pa fè sa, non! Rete non! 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 Ou se genyen? Non. Baby, non! Sa misye gen la menm? Yo, e pa misye touye madanm mwen menn, yo! E pa touye madanm mwen menn? Cheri, sa w gen la? Ou menm ki tiye kou a w ap di m touye madanm ou. Yo, ou wè touye tifi a nan menm menn. Wè? Ou wè blese tifi a menn, wè? Shit man. Yo, cheri. Cheri. Tèlman enbesil wi menn. Wè, wè sa w fè kounya menn. Ou wè sa w fè kounya menn nan enbesil ou baz. Si w te renmen l vre w kwè e sa w t ap fè l? Cheri, Taïcha, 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 Taïcha. Shit man. Taïcha! Yo, ou wè sa w fè kounya menn? Wè menn. Gen tout fason m te ka jere sa wi. Ou oblije se goumen w mande. Cheri. Antouka menn, kounya menn e moman menn pou nou fè lapè menn pou nou pran swen tifi a menn. Taïcha, wè, wè, wè kòman w fè zòrèy tifi a ap senyen, waw! La w ap lage chay la sou mwen, ou pa enbesilite w non. Ann retire l nan solèy la zanmi. Yo. Cheri. Taïcha. Taïcha. Yo, si m te ka jwenn dlo la menm. Taïcha. Taïcha. Tayou. Kisa w ap fè m la? Tayou. Taïcha. Oh Bondye. Wè, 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 wè. Yo, wè, wè kòman w dekapite zòrèy tifi a menn. Shit, man. Yo, cheri, ou anfòm? Wè menn, kounya ou ap bay, Kounya w ap lage tout chay la sou mwen. Non menn, e pa. Sa pa moman pou n fè diskisyon ankò zanmi m. Sa gentan fèt, mal la deja komèt menn li komèt nèt menn. Kisa m pa di sa? Cheri ou anfòm? Talè a m ap felisite l pou zanno l ki bèl. Kounya w pran l gade eta w mete l. Yo, gade kòman w rache, gade kòman w rache zòrèy tifi a non menn, a zanno a. Cheri ou oke? M mèt al kondwi cheri. Taïcha ou pap ka ale pou kont ou, banm mennen w ale. Non, m prale. M prale. M pap ka soti ankò non. M pral lakay la, m pral repoze m. Ebyen oke. Non, Taïcha m pap ka kite w ale pou kò w. Dezole. Ebyen m prale. Yo, banm al mennen w lopital menn. Non, pa enkyete w, sa va. Ou èske ou gen alkòl lakay ou? Ebyen oke. Ale m ap rejwenn ou kounya oke. Replikan, èske w oke konsa? Baby, sorry. M konprann. Sorry. Oke? Dakò. Anfèt, e mwen k pou ta mande w eskiz. Non, e mwen menm. Dakò? Pa gen pwoblèm. Dakò. Tayou, ale m ap vini. Shit, man. Yo, kounya ou wè nan ki eta ou mete madanm mwen, man? Hein? Ou wè nan ki eta ou mete madanm mwen, man? Ban m di w. Sa e moman pou fè diskisyon oubyen e moman pou retranche tout sa k te pase yo? Dayè, kout pye, kout pwen t ap tire. E m pa menm ret wè ke w renmen Tayou plis ke mwen pou m ta rive fè yon bagay konsa. E sa w kanpe w di la? E pa kanpe m kanpe di sa. M chita m di sa. Yon bagay nou pran 10 an pou n konstwi epi m pa renmen l pase w? Poukisa m ap pèdi tout tan sa yo? 2 jou sèlman m fè bò kote l e mwen k pou ta di w kijan m santi m. 2 jou avèk 10 an. A bon, se la pou fè diferans lan. Ou fè 10 an avè l, pandansetan ou fè yon pakèt tan ou pa pwòch li, e nan moman sa, kiyès ki t ap konble vid yo? Zanmi, ban m ba w yon ti anekdòt menn. Ou wè Taïcha? M renmen avè l depi tou piti. Ane sa fè 10 an depi nou ansanm. Oke? Nou gen yon pakèt etap nou pase ansanm. Nou gen yon pakèt bagay ke nou konstwi ansanm. Oke, nan mantalite nou, nou youn gentan abitye avèk lòt. Nou youn pa ka viv san lòt. Sof ke te gen dwa gen yon ti dispit antre nou. Oke, sa te rete pou yon ti tan. Men sa pa vle di ke pandan se tan, ki relasyon w konnen k ap mache ki pa janm gen kont? Oke? M pa wè rezon menn, si ke m te nan yon ti dispit avèk mennaj mwen, sa rive m fè de twa jou, so m pa ka wè l, m pa ka rankontre l epi ou pa di m ke w te konble tout vid pou mwen. Ban m di w yon grenn pawòl. Ou te gen dwa te ba l tout bagay, t ap fè kè l kontan, men nan moman ke ou pa la pou li a, li an feblès, li bezwen yon apui. M ap fè w konn sa, ou fè dizan a madanm ou, kontinye fè sakrifis pou li. E mwen m te la, m pa la ankò. Yo, ou konn sa k genyen, man? Mwen menm, e mwen k pou di w sa k genyen, m swete w marye avè l. M swete w pran swen l, paske se yon fi ke m renmen. M swete ke lanmou nou grandi plis, nou bati yon fwaye epi nou viv ansanm. Paske nou se de jèn e nou gen avni devan nou. Frè m, sorry man si m te rive nan altèkasyon ansanm avè w. Men m espere ke w ap konprann mwen man. Pa cho. Jan w reponn mwen an ou pa pwouve m sa non man. Baz, pa bliye ke m sou emosyon. M panse ke nou ka rankontre, n a pale plis sou sa. Ok? Ebyen ok brother. Pa cho man. Oh, kiyès sa? Kiyès moun k ap kraze vye pòt la mwen la? Bon, replikan kòman w ye la? M pa nan afè kòman w ye, kòman w ye replikan. Ou konn sa w fè trè byen. Ou wè la m pa vin pou m jwe menm. Kisa w ye la granmaten w vin nan kay la pou frape vye pòt kay la mwen konsa, moun vin kay Ou ko wè, ou ko, m pral fè yon kalkil pou w la. Ban m, ey, tande, tande. Bon, ban m vin sou baz la ansanm avè w. Ou te byen konnen Taïcha te gen nonm li, epi ou menm ou la w ap manje kòb mwen, sou non l. M pral fè yon kalkil pou w la. Ou pral ban m mezi kòb ou te konnen m te ba ou. E m pa vin pou lapè menm la avè w. Ou konprann sa m ap di w la? Degaje w. Ou te konnen tifi a gen nèg li, en, ou la w ap karese m, w ap woule tèt mwen, ban m pawòl, fè m konnen relasyon ap mache, relasyon ap sesi. Degaje w. Pou m wè tout kòb ou te depanse yo. Se pa sa w di la? Kote w pase tande sa k sòti, sa k antre sòti? An, ebyen, konsa w kanpe, w ap resi wè yon bagay ki te antre l sòti. W ap resi wè yon bagay ki antre. Wi. Ban m di w, jan m te konn si Taïcha te gen nèg, m te konnen, lè w t al kote manman m nan ankò tou, manman m te di te gen nèg, jan m te fè konn bagay konsa. De tout fason, ni ou menm ni manman l nan m pa bezwen konn anyen, dayè kòb mwen m te gentan envesti l, degaje w. Depi yo pale nou de dyaspora, nou panse nou ka vin banbile, vin pran piyay. Ebyen, m pa vin bay piyay tande, ban m di w. Wè la, m ap ba w yon ti tan pou w reflechi, pou w konn ki sa w pral fè. Si se plane w pral plane sa w genyen pou w remèt mwen. Dayè m pa t konn ba w goud. E dola m te toujou konn ap ba ou. E fanm ou te bezwen? Louna, wè si w bezwen viv toujou. Degaje w tande, m pa vin la pou m vin pale tout anpil bagay avè w, dayè m pale avè w, m ap tounen ankò. M ap tounen e m p ap tounen dous pou ou. Ok? Gad mesye, ou panse avèk ti manman epav la toujou men k ap mache avè Dalisa l al kwaze ki koz tout sa rive la? M poko ka konprann sa k ap pase a non. Fòk m chache jwenn avèk manmi Sofi pou m konnen. Gendwa se de epav yo l jwenn wi ki koz li vin reyaji sou mwen konsa. Eh eh, ban m antre m al chanje m pou m kwaze a manmi Sofi. Ya, sè m. Oh, sista pitit. Tèt chaje gen pwoblèm wi. Men pale avèk mwen cheri. Pitit, ou konnen maten an m leve. Menm vye devan pòt la m poko bale. Anndan m tande pòt la se kokoko, koko m di oh, m konnen m pa dwe moun, kiyès sa? Lè m di kiyès sa? Moun nan pa reponn. Kounya lè m wè, m di kiyès moun k ap kraze vye pòt la mwen, lè m gade kiyès se Replikan. Yeah, sa k genyen? Oh, sa Replikan di m? Replikan fè m konnen, m te konnen Taïcha te gen nèg li. M te kare Taïcha avè l. Li fè m konnen m se yon matant visye. Li di m ankò ke wi, li pral fè kontwòl, li pral fè kalkil tout kòb li te ban mwen, menm pou 100 dola li te ban m pou te met nan, li di li pral fè kontwòl la. Men sista, pou manje lajan mouche a konsa, bon m pa t konnen non. M konnen sèl premye ti kòb li te ba li te ba ou sèlman. An ou te kontinye manje lajan replikan? Men se te gen anpil ti kòb ki te tonbe sista, te gen anpil ti kòb ki te tonbe. E pa kou bagay la tounen nan kont ou wè m w ap eksplike m? Ah, ou manje kòb. Antouka, m fè je m chèch, wi. M fè je m chèch. M mare men mwen sou l, ou konnen sè w. M fè je m chèch. Gad kòman fi ap tiye m. Eben, oh, sa m fè sista, e pa nan pi afè l, e fanm li te renmen depanse lajan pou fanm. An l di w visye. Oh, wi. Men li genlè gen rezon di w visye a sè m. Paske ou manje ti kòb malere a pou fi. Se ti manman penbèch ou a, wi. Eskize m wi sista, se sa ki koz mesye a joure m konsa wi. Monchè, m vrèman pa konprann franchman. Antouka cheri, nou pap ka rete twòp, m pap ka rete twòp paske sòti m pral sòti la. Okontrè ou vini m pat ka resevwa, m pat ka pa resevwa, benyen m pral benyen la m sòti wi. Sista, m gen gwo tèt fè mal, m gon strès nan dèyè. M pa konn kòm sa m bay, pou m bay. Enben, kounya, anben. Antouka banm sòti, pita na regle sa, ok? Enben ok sista. Si w ap tann mwen, m pral benyen. Anben, anben ale. Bon, sè, bon, e pa mwen menm non, bon. E visye w ki mete w la. E visye w ki mete w la tou, wi. M ap rete non. Bon, ou pa la. Ok, m panse kounye a li enpòtan pou fè yon ti regle. E sitou konnen manman pa tèlman alèz avè m, sa fè m pa ka fè twòp tan ansanm avè l. M espere ke ou konprann sa e ou pran swen tèt ou. Ok? Epi ou te di m ou ka ale poukò w, m te jwenn ou tonbe nan lari a. E kounye a ki plan w genyen lè manman w vini? Ou kwè sa? Si manman w konnen se avè m bagay sa rive m ap cho wi. Bon se pa ou menm ki fè sa. E replikan ki frape m nan. Antoulèka bagay replikan sa fè tèt mwen. Yow! M panse. Ok. Ann kite sa. Dakò. M ale. Pran swen tèt ou ok. Je t'aime. Mwen renmen w tou. Lanmou. Pwoblèm vini tout jan, mesye. Ah, jounen sa m pase jodi a, se pa t konsa m te konsevwa l non. Mwen gen nan lespri m jodi a m pral byen pase avèk Taïcha. Bay prepare bagay, so pou m al fè piknik. Epi, men sa ki rive. Antouka, m pa konnen, but si se desten m panse ke sa k gen pou l fèt la fò l fèt. Oh, oh mèsi Jezi. Tayou? Taïcha! Sa w gen cheri? Kiyès nimewo sa? Alo? Yeah, yeah replik. Yeah m te ba w adrès lan men ok ou devan yeah. Enhen. Ou mèt rantre. Baryè an tou ouvri, ou mèt rantre. Yeah, dakò. Ah, santi m fatige. Leve w pale avè mwen, sa k pase cheri? Bondye, sa k pase cheri? M pa kite w avèk, m sot m kite w a zòrèy w byen pwòp men kounya m jwenn li panse, sa k pase? Cheri pale avè m non. Di m kisa w genyen bebe? M pa t kite w konsa. Ou te soti dèyè m nan? Oh Jezi! Di m kisa k pase cheri? Paske ou wè la, m sou tansyon la. Jezi, sa k pase cheri? Di m non. E lè w frape a ou tonbe? Hein? Men pale avè m bon si w pa pale avè m kòman m ap fè konnen? Enben eksplike m cheri. Jezi. Senyè sa k pase la cheri pa manmi w non boo. Hein? Kisa k pase bebe? Hein? Di manmi non cheri. Vini, vini bebe. Vini, vini. Kisa w genyen cheri? Pale manmi. Di mwen. Sa w genyen? Di m non. Hein? Bon, ou gentan vini menn. Ak gen la wi. Poze nan chèz ou menn. Yo. Gen solèy menn. Mwen relax wi menn. So, solèy la pa twò bagay la non menn. Sa k pase menn, m wè figi w menn on jan, on jan ke m pa ka konprann menn. Monchè, mwen apèn rantre la menn. Ou ka wè mwen toujou ap. Ya, e sa m ap swiv menn, m wè menm san m wè nan mayo w tou, bagay sa yo. Ou te sipoze chanje mayo a menn, sa k pase? Depi lè nou fin pale a menn, mwen m gade m rive lakay mwen m chanje l menn, men poukisa w pa chanje w? Monchè brother, lè w wè m te fin kite w lan menn, so, touswit m te kouri e al swiv Taïsha, e m jwenn Taïsha te tonbe nan wout, ok, sa fè ke m te tou pwofite okazyon an epi m tou al lopital ansanm avèk li. Kòman sa ye menm? E konnya m panse ya yo yo koud li m panse tout bagay nòmal kounya. Malgre l ap soufri men m panse sa yon ti jan mye kounya paske nan eta Taïsha te ye a yow. Men, m te gen randevou ansanm avè w. Avèk kiyès? Avèk kiyès? Ansanm avè. Pale non cheri, avèk kiyès? M gen randevou ansanm avèk gason. Meni! Men sa m t ap di a wi! Mwen Meni! Ou pa wè? Wè men Dalse rache zòrèy ou! Kyèt mesye! Moun ya mannik vire m kite w chita la, ou gentan soti wap bay Dalse rache zòrèy ou? Men, Meni, gad yon istwa mesye, kote m pran la? Talè manmi ou vle m Talè telefòn mwen ap sone. An, e sa w fè la? Wal bay, wal, wal, se pa enpòtan. An, wal bay, wal bay Dalse rache zòrèy ou? Gade tenten mesye, men kote sa soti pou tout. Sa w fè m la, hein pitit, sa w fè m la? Manmi, e pandan. Pandan M sot nan peyi blan avèk zòrèy ou tou anke kounye a ou pral nan yon moso. Kèt mesye Jezi, kote m pran la mesye? Ok, brèf, m te ba w randevou aprè midi an la. So, e sa k fè m fè tout mwayen posib respekte lè a. Ou wè la, m gen yon pakèt bagay pou m al regle. M gen kote, m gen pou mwen ale kote yon pastè ki rele pastè Ruth paske mwen menm avèk Taïcha nou gentan gen plan pou n marye. Brèf, èske w ka esplike m sa m te wè a, sa k te pase a? Monchè, m te tou di w sa wi menn. Paske mwen menm m gon bagay lakay mwen, verite a, m ap tou di w li brèf. Jan m te di w la menn. Bon mwen m te byen etone menn, m panse gran frè l ou te oubyen kouzen l, w ap fè yon fòkin jalouzi, e sa m te panse. Men se lè m wè tankou ou vin tire kou sou mwen la, m vin wè bagay yo chanje epi m wè l vin ap di m, lè sa Taïcha ap vin di m ou se mennaj li, ke se paran l ki t ap fòse ke l renmen avè m, kounya la m vin wè bagay yo sou yon lòt ang. Bon, m kapab di w sa men, nou te ansanm vrèman. Nou te ansanm, m kapab di, sa k fè m di nou te ansanm, se paske jodi a la, E madanm ou, madanm ou nan menw. Lage l. Bon bay kot Delcin sa. Manmi se pa Delcin non ki fè sa. Oh Jezi. Pwoblèm sa pap fini pou mwen non. Kounya manmi pral bay ti nèg la pwoblèm la vre. El pa konnen se vye replikan l lan ki fè sa epi pral. Fòm ta rele Dalcin wi fòm rele Dalcin. Kot telefòn mwen? Ay kote m lage telefòn mwen? Ay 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 Montre m nan. Ou konprann? E jan m te di w la, kenbe madanm ou fò, ou gen yon bon fanm nan men w. Pran swen l, pwoteje l. Fò di m gen bon fanm nan men m, paske ou te avè l vrèman. Sa vle di ou gentan fin banbile, ou fin fè tout chemen ou te vle fè. So, mwen menm m pa t janm konnen m te gen yon tip de fanm konsa. Sa m te wè la. Ou di yon grenn mo la wi, ou di banbile. Yeah! Ban m di w, Wè nan zye pa m, m pa t janm wè fanm sa tankou se yon fanm pou m vin banbile. E m panse ke si m ta pran pou m ta fè istorik ansanm avè w, menm ou menm w ap wè dizan w te fè a, ou pa t gen yon lanmou pi fò ke mwen pou li. Rezon ki fè m di w gen yon bon fanm nan men w, paske madanm ou pa maledve menn, respekte moun epi li konn kijan pou l trete moun, se sa pou yon fi gen lakay li menn, ou konprann, li konn kijan pou l ba w lanmou tou, donk kenbe men. Yo, ou entèlijan anpil. E kòmsi ou vle pa ateri kote m vle rive a mwen menm. Ban m di w yon bagay. Ok wi, w ap felisite m, m gen yon bon fanm, e li konn kòman pou l pran swen gason, li konn, li respektyez, so jan w di a, ok, m ka konprann. Sa vle di ou te ansanm avèk Taïcha, ou pa fè lanmou, ou pa fè sèks. E nan venteyinyèm syèk nou ye la wi. Replik, jodi a. Ou konprann sa sa vle di? Jounen jodi a pou yon gason renmen avèk yon fi, ok, ou rive nan nivo ok fi an di w wi l renmen avè w, ou pa gentan antre nan relasyon seksyèl avè l, sa w ban m la menn? Ban m di w yon bagay, gen bagay menn, gen bagay, wè la, ou sot di nou nan, nan konbyen syèk nou ye la? Venteyinyèm syèk. Ok. Alèz, m pa t oblije ouvè bouch mwen pou m te di w men dis, men dat, men sesi, men selòt bò m fè. Ou konprann? M pa vin la pou lojik sa monchè. Sa vle di ou fè sèks avèk Taïcha vre? Non monchè ah. Yo. Replik, ou kòmanse ban m verite, ban m verite wi frè m. Bro. Brother pa m, m ap di w sa klè. E si tout fwa ke ou ka rele m vin lakay ou pou nou pale, m panse ke tout bagay ap pale. Nou te sòti yon sèl fwa. Se kòmsi nou rive nan yon bar epi se kòmsi nou pa te di bonjou, orevwa. Ou bon yon grenn byè epi l pa t menm deside rete. M vin konstate menn ke se yon lanmou fòse, e pa mwen menm fi a vle vrèman, ou konprann. Epi Malgre m t ap fè rezistans paske m te vle l. Ou konprann? So, m espere ke w konprann mwen, pa ba tèt ou pwoblèm menn. E m byen ret kwè menn, ou gen yon sipriz pou mwen. Ban m di w brother, ou konn sa k pwoblèm nan? M pral ba w pwoblèm nan byen. Pwoblèm nan se pa paske w te avèk Taïsha, ou fè dis, ou fè dat. Pwoblèm nan se paske Taïsha l ap montre m li fidèl avè m, Taïsha ap montre m li sensè avè m, istwa sa yo kote yo te ye? Kòman m fè m pa t konnen yo? Hein? Men sonje ke men nou te fè yon pil tan ou pa t pwòch avè l tou. M te di w sa menn. Ou konprann? Paske fi a, kisa l bezwen menn? Li toujou bezwen yon apui menn. Imedyatman ke li pa jwenn li, l ap chache l yon lòt kote. Sa pa vle di ke li enfidèl avè w non. Rezistans lan menn, e pa nou tout ki ka fè l. Ou konprann? E m byen kwè ke li te fè ase rezistans pou ou. Antouka. Ou pap jwenn fanm sa yo sou latè ankò menn. Wè sak pase al pase nèt. Wè Taïsha, ou ka wè sak te sot fèt Monchè. Maten an. Ou pete tout figi m a fay wi menn. Non, ou pa bezwen pase m nan tenten. Ou pa bezwen pase m nan tenten. Oh. E ou banm fay tou. M ka goumen menn. Wè ou plen figi m a fay menn wap di m baw kèk ti kout pye menn. Banm kèk ti kout pye. Ah. Antouka, se sèl Taïsha ki pou ta fè w fè sa w fè a. Brother, m di w sa deja, wè pou Taïsha, m prèt a tou. Se youn nan rezon ki fè ke mwen aksepte fè lapè ansanm avèk ou depi jodi a. E sesi, m vrèman apresye sa w fè la. Paske ou montre m ke w se yon bon flannè. Bon, de tout fason menn, m pa t vle antre nan lojik tankou goumen a yon gason parèy mwen pou fi non. Men, ou konnen, emosyon an pafwa nou pa ka jere l, but sa te rive menn. Men, sorry brother. Tande frè m. Se sa k fè m te di w, m santi w gon Ey, ou menm ti bèt bwa sa, pou m vin la wi. E ou menm sa w fè la ret tan? Ah, Manmi Sophie. Vrè, ou dwe. Ay, ou konn poukisa m vin la wi? Dalcin. Manmi Sophie. Sa w genyen? Pa rele m. Retire non m nan bouch ou. Ou ka di m sa w fè Taïsha la? Mwen menm pa fè Taïsha anyen non. Ou pa fè Taïsha anyen? Mwen pa fè M vin jwenn Taïsha sou kanape a, m pa ka manyen Taïsha. Zòrèy Taïsha koupe. Taïsha di m se randevou l te gen ansanm avè w pou y al di w pa fè l anyen. Ou konn sa k pase Dalcin? Ou wè dènyèman m te di w e ou wè ou pa konn kiyès mwen ye an? An ou pral konn kiyès. Pa fè m bagay konsa bagay pinèz ou an m pral chita sou li a. Oh oh Pa fè m bagay konsa. E ou menm? An m konprann nou. Se konprann ou? An bon e pa m vin jwenn nou de ansanm. Men m vin jwenn nou de ansanm. E konprann ou? Manmi cheri, ban m di w. E papa la fè m yon replikan. M te fè w konfyans. Ou ka toujou fè m konfyans. An ou nan konplo avèk Dalcin? Manmi Soso. Pa pale avè m non! Pa pale avè m! Ou menm la avè w m ap pale, kote m vini wi? Oh, manmi Soso. Kote m vini la? Pou jan m renmen Taïsha, ou panse m t ap mete Taïsha nan kondisyon jan l ye a? Ou pran Taïsha? M sot. Yo, replikan ede m non men. Di m non, se vann nou vin vann pitit mwen an. Donk, dyab la di nou, kòm gon bèl tifi, e n ap kòmanse pran nan zòrèy. Epi n ap pran, n ap pran nan, n ap pran nen an, epi n ap pran lòt grenn zòrèy la, pran bouch la, e jiskaske nou fin manje l nan men. Se sou sa k pase a. Anbyen nou p ap gentan tande. N ap konn kiyès ki manmi Sofi an. Ou konn sa k pase? Prepare w, manda ap vin jwenn.